Frè m ak sè m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Ou deja konnen kiyès ki antre lakay ou? Mè wi, se frè Gregory Georges. E chak fwa nou antre, ou deja konnen egzakteman kisa nou vin fè. Nou vin priye ansanm. Bondye beni w. Frè m ak sè m yo, mwen salye nou ankò yon fwa dans le nom de Jésus. Ke gras Papa a, amou Pitit la, amou Sentespri a desann sou nou menm. Jodi a ankò yon fwa nou vin priye ansanm. E fwa sa a nou vin fè yon priyè de pwosperite. N ap mande w dispoze kè ou, chache yon pozisyon k ap bon pou ou, epi nou pral priye ansanm. W ap gade nou sou YouTube e Facebook. Bondye beni w. Amen. Mwen kwè ke ou jwenn yon pozisyon ki bon pou ou, ou dispoze kè ou, e kounye a la li lè li tan pou n al priye ansanm. Alelouya. Mèsi Senyè. Senyè Dye, ou menm ki kreye syèl la, ou menm ki kreye tè a, ou menm ki kreye nou avèk imaj ou, ou menm lè w di wi, pèsòn pa ka di non. Avan nou kòmanse, n ap remèsye w pou tout sa w fè nan lavi nou, nan lavi fanmi nou, nan lavi pitit nou. E n ap mande w pou w fè yon netwayaj nan nou menm, total kapital, pou retire tout sa ki pa bon nan nou menm, pou sa w wè ou pa renmen ki anndan nou, n ap mande w tanpri, pa gras ou pa amou w, kite Lespri Sen an vini etwaye kè nou, etwaye panse nou, lespri nou, mete nou pwòp ankò pa le san de Jezi. Alelouya. Senyè Dye, nou vin devan w tou ba jodi a pou nou mande w gras ak pitye, Papa. Alelouya. Letènèl Senyè Dye, nou leve tout pwoblèm nou yo devan w. Ou wè pwoblèm yo. Ou wè difikilte yo. Ènmi an kanpe devan nou pou l di nou p ap janm anyen. E nou di o non de Jezi ènmi an anatèma. Gen de moun li fè travèse travay sou travay. Gen de moun li pa vle yo jwenn travay a. Tanzantan, fò moun nan se revoke y ap revoke l, epi fò l pran anpil tan pou l retounen pou l al travay. Gen de moun, menm si l te pwosede yon pakèt bagay, epi yon moman konsa, li rete li pa gen anyen. Pitit li yo di l se trennen pou l trennen nan labou. Mari l yo di se trennen pou l trennen nan labou. Madanm ni yo di se trennen pou l trennen nan labou. O si l posede yon bagay yo di se vann pou l vann li pou l fini mal. Nou di o non de Jezi lavi nou pap fini mal. Alelouya. Papa men nou leve tout sa nou posede devan w. Men nou leve sa nou pa gen yo Letènèl Senyè Dye nap mande w tanpri. Wa va ba nou sa nou bezwen nan lavi nou Letènèl Papa pou nou avanse pou pi devan. Ènmi an pa vle nou travay e ou mande nou papa pou nou travay. Ou kreye nou, ou mete nou nan jaden an Letènèl, ou mete gran papa nou ki te nan jaden an, ou di l konsa fò l travaye e pou l kiltive, Papa. Men Letènèl Senyè Dye, ènmi an pa vle nou travay. O, li gate tè nou, Letènèl Senyè Dye. O, kote nou te konn plante, nou te konn rekòlte, nou te konn fè diri, nou te konn fè yon pakèt bagay. Men ènmi an vini, li kokobe, li gate sa. E kounye a la, yo ba nou travay elektwonik, travay konpitè, kèlkeswa travay, jan travay la vin vire a Letènèl, Senyè Dye. A chak fwa nou ta vle ale, yo pa vle pran nou. Letènèl, ènmi an fè yon plan pou lavi nou fini mal. N ap mande w tanpri, nan non Pitit ou Jezi Kris, ki te vin mouri pou nou menm, Letènèl Senyè Dye, kote ke, Papa, li vin fè nou vin pitit pa w, e nou konnen nou eritye, Papa, wayòm nan Letènèl, e w konnen fò nou travay. N ap mande w tanpri dans le nom de Jésus. Alelouya. Nou pral deplase, Papa. Voye nou yon kote, Letènèl Senyè Dye. Lè nou ale e fè yo deklare wi ke y ap pran nou nan travay sa a, paske ou vle nou pou nou travay. Yon sèl bagay n ap mande w, ba nou fòs, ba nou kouraj, Papa, pou nou kapab ale, pou nou al travay, pou nou kapab sipòte fanmi nou, Letènèl, dans le nom de Jésus. Alelouya. E lè nou fin jwenn travay sa a, gen nan nou k ap fè anpil jès, k ap fè aksyon de gras, gen nan nou k ap peye dim, gen nan nou k ap peye ofrann, paske, Papa, fò nou rekonèt ke se ou menm ki leve nou atè a, e se nou menm ki ba nou travay. E gen nan nou, Letènèl Senyè Dye, n ap mande w tanpri, nou konnen ke w ap ba nou biznis, se pa travay sèlman. W ap mete nou an tèt biznis, e biznis nou, Papa, l ap reyisi, l ap miltipliye, l ap kwaze dans le nom de Jésus. Plan ènmi an genyen pou l divize nou an, pou l kraze biznis nou an, plan ènmi an genyen pou nou pa janm travay la, nou di o non de Jezi, li anatèm. Alelouya. Nou leve pitit nou yo devan w, Papa. Kote ènmi an santi pou l fini ansanm avè yo, pou yo pa anyen, pou non yo trennen dan labou. Nou di o non de Jezi, alelouya. Pitit nou yo ap monte, se anlè pou yo ye, se tèt pou yo ye. Alelouya. Se yo pou yo tèt nan travay la, se pou yo tèt nan lekòl la, se pou yo tèt nan biznis lan. Alelouya. Se pou yo reyisi dans le nom de Jésus nan lekòl la, reyisi nan travay, reyisi nan biznis dans le nom de Jésus. Alelouya. Mari nou p ap fini mal, mari nou p ap mouri pòv, madanm nou p ap fini mal, madanm nou p ap fini pòv toutotan Letènèl pa di se konsa pou l ye, nou p ap fini mal. Si se ènmi an ki fè plan li pou l detwi nou, pou n fini mal, ebyen nou di o non de Jezi, plan sa p ap pase. E Bondye pral leve figi nou, Bondye pral pase avè nou, Bondye pral fè ènmi an wont. Nou konnen menm jan Bondye te kase chenn yo pou nou menm, ebyen se konsa li pral vide pwosperite nan lavi nou, nan lavi espirityèl nou. L ap ba nou plis lanmou, l ap ba nou plis sajès, l ap ba nou plis kouraj, l ap ba nou plis charite. Alelouya! Epi l ap miltipliye ekonomik nou dans le nom de Jésus. Alelouya! Mèsi Senyè. Gloire à toi mon Dieu. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ènmi an ou anatèm. Ènmi an pèdi batay. Ènmi an pèdi batay dans le nom de Jésus. Alelouya. Nou deklare sou lavi nou, n ap travay dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi nou, n ap gen biznis lan dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi nou, n ap posede kay la dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi nou, n ap posede machin nan dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi nou, n ap marye dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi nou, n ap gen yon fanmi dans le nom de Jésus. Alelouya. Papa, n ap mande w pou beni vant nou, beni vant medam yo, beni vant medam yo dans le nom de Jésus. Alelouya. Y ap anfante dans le nom de Jésus pou mari yo dans le nom de Jésus. E fanmi an va grandi dans le nom de Jésus. Ènmi an, si pou gen kriye, se ènmi an pou ki kriye, se ènmi an pou ki rele. Nou menm, se moute pou n moute dans le nom de Jésus. Alelouya. Se plan Bondye pou ki pase dan lavi mwen. Se plan Bondye ki pou pase dan lavi pitit mwen yo. Se plan Bondye ki pou pase dan lavi madanm mwen. Se plan Bondye ki pou pase sou legliz. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ou deklare Satan ke nou p ap janm anyen. O non de Jezi, n ap posede tout sa Bondye vle nou posede. N ap posede tout sa Bondye vle nou posede. Nou ka menm posede tout peyi a dans le nom de Jésus. Depi Bondye vle nou posede l. Satan pa ka bare nou. Satan pa ka bloke nou. Satan pa ka bare nou. Satan pa ka bloke nou. Ou pa ka fini avè nou. O non de Jezi. Non, ou pa kapab. O non de Jezi, nou di ou pa kapab. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi pou travay la ou fè nou jwenn nan. Mèsi pou biznis lan papa ou fè nou jwenn nan. Mèsi pou ekonomik nou papa ou fè miltipliye a. Mèsi pou timoun yo papa ke w ba nou an. Mèsi pou maryaj la ke w ba nou an papa. Mèsi pou kay la ke w ba nou an. Mèsi pou machin nan ke w ba nou an papa. O non de Jezi, lavi nou pap fini mal. Alelouya. Mèsi Senyè. Beni swa Letènèl. Gloire à toi mon Dieu. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Amen. Mèsi Senyè. Amen. Alelouya. Frè m ak sè m yo, nou byen kontan, ankò yon fwa, nou vin reyini ansanm pou nou fè priyè sa a. Ènmi an toujou gen entandans, osinon entansyon, osinon l ap fè plan pou l detwi lavi nou, pou l fè nou pase mal. Nou di o non de Jezi, nou poko janm wè yon moun k ap priye Letènèl avèk tout kè li, avèk tout fòs li, avèk tout nanm li, avèk tout kouraj li, pou l rete nan lari l ap drive atè. Nou poko janm wè sa. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Beni swa Letènèl. Satan, sa w di a, se pa vre. Ou anatèma. Gen de pafwa tou, se lèzòm wi ki mechan konsa. Se pa ènmi an non, se lèzòm ki engra, se lèzòm ki egoyis. Yo pa vle w rive. Lèzòm nan egoyis. Kèlkeswa sa w posede a, l gen pwoblèm avè l. Menm rad ou posede, moun nan gen pwoblèm. Jodi a l wè w abiye a yon rad, demen si Dye vle li wè w abiye yon lòt rad, li gentan mande w kisa w panse w ye la, kisa w sesi sela, moun nan gentan fache. Sa vle di menm rad ou pa ka posede. Men lè w pa gen anyen w ap drive atè, moun nan kounye a la li la, l ap pale w mal. Sa vle di ke kèlkeswa fason w ye a, l gen pwoblèm. L ap pale w mal kounye a la. Men Bondye fè w gras, chak jou w kapab mete yon rad, men l gen pwoblèm ansanm avè w. Gen moun ki vrèman egoyis. Ou gen machin, li santi pou l touye w pou machin nan. Dèske Bondye ba w machin nan. Ou gen kay, li santi pou l touye w pou kay la. Lè l tande w pral vwayaje, li santi l ta pete fyèl ou pou w pa vwayaje. Lèzòm ki egoyis konsa. Li pa vle w rive anyen. Li tande w pral marye, li gentan bay tripotay sou ou pou l wè si maryaj la kapab kraze. Li gentan wè w pral fè pitit, l ap mande pou w fè movèz akouchman. Ou wè jan lèzòm nan mechan? Lèzòm ki egoyis konsa, ki mechan, pafwa se pa ènmi an, pafwa se lèzòm nan menm ki mechan, ki egoyis konsa. Kè l di, kè l vin fè nwa. Men nou di o non de Jezi, sa Bondye deklare sou lavi nou pou nou ye, se sa n ap ye. Moun Bondye beni, Satan pa ka modi l. Alelouya, mèsi Senyè. N ap fè yon ti kout meditasyon, n ap jwenn pasaj nou nan Mak 11, vèsè 22 a 24. N ap li l. Jésus prit la parole et leur dit, Ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alléluia. Merci Seigneur. Amen. Amen. Jezi di nou konsa an verite, si nou gen lafwa, si yon moun di a montay la pou l deplase, al jete tèt li nan lanmè, si nou pa doute nan kè nou, ebyen sa nou di an l ap fèt. Alelouya. Si nou mande Bondye, kèlkeswa sa nou mande l la, pa lafwa, si nou pa doute anndan kè nou, ebyen sa nou mande l la, ebyen l ap rive o non de Jezi. Alelouya. Konbyen moun ki kwè sa? Alelouya. Si w malad, si w malad, ou mande Bondye pou l geri w. Si w pa doute nan kè w, ebyen, Bondye ap geri w. Alelouya. Mèsi, Senyè. Glwa a twa, mon Dye. Amen. Se sa k fè, ou menm tou, gen de seri de zanmi w ap fè ki pa gen menm fwa ansanm avè w. Nou pa pale yon sòt de lafwa pli pwofon non, men moun nan pa kwè nan menm bagay avè w. Pandansetan ou fè zanmi ansanm avè l. Ebyen moun sa l kapab rale w dèyè. Lè w ap priye Bondye pou yon bagay, li menm li gentan di w a, se pou granmesi, se tan w ap fè pèdi. Lè konsa l ba w dekourajman, lè konsa li mete dout nan kè w, li fè sa pa rive. Se sa k fè, fò w konnen a kiyès w ap pran pa, a kiyès w ap fè zanmi. Paske ou gen dwa pa wè kijan w pral fè posede kay la, ou pa gen lajan. Pafwa, nou panse moun sa yo, moun deyò sa yo, moun ki deyò sa yo, yo panse avèk pòch yo sèlman. Se nan pòch yo, yo panse. Depi pòch yo ka ba yo kay, yo panse konsa. Pòch yo ka ba yo machin, yo panse konsa. Ou menm, se pa lafwa ke w panse. Se pa lafwa ke w aji. Ebyen, lè w al fè zanmi a moun sa yo, lè ou wè w pa gen lajan, ebyen, yo dekouraje w. E Bondye di, tout sa ki nan mond lan, li posede a li menm. E li bay moun ke li vle l. Ebyen, si w gen lafwa, si w bezwen yon bagay, ebyen, Bondye ap ba ou l. Sispann fè zanmi avèk de seri de moun ki pa genyen menm fwa ansanm avè w. Sa pa vle di ou pa ka pale ansanm avè yo, men ou pa ka rete nan kòlèt yo, paske y ap mennen w kote ke ou pa ta sipoze ale. Alelouya. Se sa k fè nou menm, nou sipoze soude ansanm pou nou bay youn ak lòt kouraj. E pafwa tou, n ap di sa, gen de pafwa, se moun ki anndan legliz la menm, wi, k ap dekouraje w la. Moun ki anndan legliz la menm, ki egoyis la, ki pa vle w rive anyen an. Mwen sonje te gen yon dam ki t ap priye. M sonje yo fè yon gwoup, yon gwoup, yon gwoup dam. Y ap mande delivrans. Ebyen, Bondye gen youn li pase ansanm avè l. Bondye fè l kado yon kay. Paske yo tout t ap mande Bondye pou yo ba yon kay. Bondye gentan bay youn yon kay. Yo ta gentan wè Bondye bay youn yon kay, epi yo ta di konsa ke, ebyen, tou pa m nan dèyè. Yo kòmanse rayi dam nan, wi. Yo kòmanse gen pwoblèm avèk dam nan, wi. Yo kòmanse pa ka tolere dam nan, non. Yo gentan fache, wi. Men yo tout ap priye pou kay la, men fò gen youn Bondye kòmanse leve avan. Apre sa, nou menm tou, pa nou an dèyè. O, o! Moun yo gentan fache, wi. Gwoup la gentan kraze, wi. Akoz Bondye gentan pase ansanm avèk youn, wi. Pafwa ou panse se deyò w ap jwenn pwoblèm nan, ebyen ou jwenn li tou anndan legliz. Tèt chaje. Li pa ta sipoze konsa non. Se sa k fè ou bezwen lespri disèneman pou konnen ki moun ki anndan legliz, ki sou sa e ki moun ki pa sou sa. Alelouya. Frè m ak sè m yo, n ap kite w la. Se te frè ou, frè Gregory. Alelouya. Bondye beni w. E avan nou kite w, n ap pwononse benediksyon sa a, pawòl sa a ke Jezi te pwononse sou disip li yo. Emèn. Se Matye 21, vèsè 22. Ki sa l di nan Matye 21, vèsè 22? Tout ce que vous demandez avec foi par la prière, vous le recevrez. Alelouya. Mak 11, vèsè 24. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alelouya. Merci Seigneur. Frè m ak sè m yo, si w fè Bondye konfyans, ou mete lafwa w nan Bondye, ebyen, demen si Dye vle, w ap manje wi. Amen. Bondye beni w. mèvèy. Kèlkeswa kantite ènmi yo gaye devan w, Bondye ki avè w la pi fò e pi gran ke yo. Fè kè w kontan paske jodi a mèvèy aji. Li fè l. Alelouya, wi, li.